Hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la, si ou menm se premye fwa ou ap gade videyo nou, nou envite ou abone ou pap regrèt avèk sa. E yon gwo mèsi a chak grenn abone nou yo, yon gwo mèsi ankò a chak grenn nan nou ki toujou like, kòmante epi pataje ti videyo nou, nou vrèman apresye sipò ou. Ok, jodi a ankò mwen pote yon lòt ti konsèy pou nou, se ou menm ki nan relasyon a distans, kòman ou kapab kenbe relasyon ou an vi, epi pou ou kapab kenbe relasyon ou tou trè soude, ok. Yon relasyon a distans se pa fasil mes chéries e sa mande anpil, ok. Donk se pou sa mwen pral pataje avèk nou kèlke konsèy si ou menm ou nan yon relasyon a distans. Premye bagay la map pataje avèk nou mes chéries, se nou 2 a, nou dwe dedye a fè relasyon an travay. Sa ke mwen vle di pa la, se ke nou tou 2 nou dwe travay a 100 pou 100 pou relasyon an li menm li kapab reyisi. Sa vle di nou dwe bay nou tout nou menm pou relasyon an li menm li kapab grandi, ok. Se pa paske swa fi a li dwe fè tout sa ki posib pou relasyon an reyisi, epi gason an li menm li jis la konsa, ok, non. Si ke nou 2 nou nan yon relasyon a distans, nou tou lè 2 nou dwe bay nou a 100 pou 100 pou relasyon an travay, epi nou dwe vrèman vrèman travay pou relasyon an li menm li kapab reyisi. Dezyèm bagay la ki se kominikasyon. Kominikasyon ma chérie li jwe yon wòl nan tout relasyon. E sitou si relasyon an a distans, oh my God, se pi enpòtan. Donk kominikasyon dwe yon priyorite nou. Donk fòk nou toujou kòmsi mete lòt okouran de tout sa ke nou menm nou ap fè, ok. Si ke ou nan plizyè aktivite, fòk ou mete swa mari ou, ou di mwens mennaj ou, okouran de tout bagay pou se pa aprann ke li ap aprann lòske ou menm ou fè yon bagay. Donk toujou pale, di men sa ke nou ap fè, men sa ke nou dwe fè, jis pale, ok. Se pa nan yon sans lè ou gen yon bagay serye tou ou dwe pale, fòk nou pale tou pou menm lè nou pa gen anyen k serye, jis kòmsi pale, ok, paske kominikasyon nan yon relasyon a distans se vrèman vrèman kle, ok, se vrèman vrèman yon priyorite. Twazyèm bagay la mes chéries, se fè teknoloji zanmi nou, ok. Lòske mwen di sa, se fè entènèt zanmi nou. Kòmsi toujou FaceTime, kòmsi fè video call. Toutotan ke ou menm ou fè plis efò nan relasyon a distans, se plis ou rann relasyon an pi fasil, ok. Pa neglije pale nan telefòn, pa neglije FaceTime, pa neglije fè video call jan ke mwen di an, jis pataje anpil nan moman nou yo. Katriyèm nan ki se kòmsi kreye tan pou nou ansanm e apa. Ok, lòske mwen di sa, se kòmsi m ap ba nou yon egzanp. Nou kapab kòmsi di aswè a, nou jis pral nan yon date, ok, nou pral nan yon date epi mennaj ou ouzimwens mari w la, li kote pa li a, epi ou menm ou kote pa w la, nou gen dwa kòmsi chita, nou ap FaceTime, epi nou deside pataje yon manje ansanm, oudimwens tou nou deside gade yon fim ansanm, epi pandan ke nou ap gad fim nan, nou gen dwa ap diskite sou fim nan, epi ya, tout sa yo kòmsi nou jis kreye yon pwogram kòmsi ansanm ke nou ap fè l an menm tan ke nou menm nou separe de lòt, ok. Se sa mwen menm mwen vle di lòske mwen di kreye tan pou nou ansanm, kreye pwogram pou nou ansanm e apa, ok. Donk, ya, m panse ke nou konprann, ok. Kòmsi w ap jis kreye, nou ap fè menm pwogram yo ansanm, men nou chak yon kote, ok. Konsa, sa ap rapwoche nou, sa ap kòmsi fè nou plis alèz, sa ap vrèman, vrèman ede nou tou. Konsa tou, nou pa pral nan yon sans chagren. pou nou pa di si mennaj mwen te la ou dimwens mari m te la, nou te kapab soti tou sa. Ok, donk se vrèman, vrèman enpòtan pou nou menm nou kapab fè sa. Epi senkyèm nan ki se, si ou kapab eseye pou wè pou kapab voye mail ou dimwens voye koli bay mari ou ou dimwens mennaj ou a, kòmsi voye de bagay ki kapab sipriz li, kòmsi swa ti kado, jis si ou kapab kòmande pou li menm li kapab jwenn li, ok. Si ou menm, kòmsi m te gen dwa di, ou gen yon relasyon avèk yon moun ki Etazini, yon egzanp m ap pran, ok, epi ou menm ou Ayiti, menm lè kòmsi ou pa ka nan yon sans, si ou pa ta gen kat de kredi ou dimwens nenpòt lòt bagay pou ou menm ou te kapab fè mari w la ti jès, kòmsi si li Etazini epi li menm se li menm ki toujou ap voye pou ou Ayiti, voye ti kòb pou ou, sa ke ou kapab fè, eseye tcheke yon zanmi w, ok, tcheke yon zanmi w pou ou menm konsa ou kapab fè zanmi w nan voye achte bagay pou li, kòmsi ou gen dwa bay zanmi w lan kòb epi voye pou li, dayè nan tout peyi yo ou kapab voye kòb nenpòt kote, kote ou vle, ok, jis kòmsi ou gen dwa voye kòb bay zanmi w lan, epi zanmi w lan li menm li gen dwa achte ti kado a pou ou nan non ou, epi konsa li ka ship bay konjwen ou an kote ke li ye a, ok. Donk se vrèman enpòtan lòske nou nan yon relasyon pou nou pataje. Se pa kòmsi moun nan ki dwe tout tan, tout tan li menm li ap envesti, swa voye pou ou, voye pou ou, epi ou menm ou pa ka fè anyen, ok. Donk m garanti w si ou fè sa, w ap wè kòman moun sa li menm li ap vrèman kontan, li ap trè trè kontan paske se anpil efò ke li menm li ap ye pou ou. Epi si yonn nan nou gen aksè plis pou kapab vizite lòt la an pèsòn, donk pa neglije fè sa lòske ou menm ou gen ti tan, si kòmsi swa se etidye w al etidye ou dimwens tou ou al nan yon lòt peyi pou travay, si ke ou kapab vwayaje, eseye fè sa, sa ap vrèman ede relasyon nou. Sizyèm nan ki se mes chéris, se nouri konfyans nan relasyon sa. Si w nan yon relasyon a distans avèk yon moun, ou pa fè moun sa konfyans, m panse nou gen yon baz ki fèb, ok. Epi depi w konnen yon kay bati sou yon baz ki fèb, donk kay sa pap dire, ok. Donk li vrèman enpòtan pou nou de a nou kapab kòmsi travay sou konfyans nou fè yonn lòt, epi pou nou chèche, kòmsi m te kapab di, ou dwe fè moun sa konfyans e moun sa dwe fè w konfyans tou, ok. Donk m panse se nou menm ki pral travay pou nou kapab fè youn lòt konfyans. Donk konfyans li vrèman vrèman enpòtan nan yon relasyon a distans. Pwochen bagay mes chéris se genyen yon vi an deyò de relasyon sa, ok. Nou ka wè ke mwen sot ap di ke nou dwe kòmsi mete lòt okouran de tout sa ke nou ap fè, nou dwe kòmsi pataje tan ansanm, epi kounya m vin di nou tou nou dwe gen yon vi an deyò de relasyon sa. Se vrèman enpòtan mes chéris. Kisa ke mwen vle di pa la? Sa vle di lòske ou menm ou nan relasyon a distans lan, ou pral vin wè ke si ou twò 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 depann de moun sa, nan yon sans ou pral vin gen anpil chagren, ok. Donk li vrèman enpòtan pou ou menm ou kapab gen yon vi an deyò de relasyon sa. Kòmsi fè de bagay ki kapab amize w, ki kapab kòmsi fè de bagay, kòman m te kapab di sa, kòmsi ki kapab distrè w, ok. Kòmsi yon egzanp la, si ou menm ou nan yon relasyon a distans, ou kapab deside kreye yon YouTube channel, ok. Kòmsi konsa ou kapab, nan yon sans nan lè w pa gen ti tan pou pase avèk mennaj ou, ou dimwens mari ou, konsa ou kapab defann ou, detann ou sou YouTube. Epi si ou nan lekòl tou, eseye rantre nan kèk aktivite kòmsi ki jis kapab kòmsi ede ou defoule ou pou w pa rantre nan chagren, ok. Pou kòmsi lè lòt moun yo menm yo ap kòman m te kapab di sa, kòmsi lòt moun ap pase plis tan avèk mennaj yo, pou jis sa pa fè w chagren, ou menm ou gen yon bagay kote ke lespri ou li menm li vrèman okipe. Se vrèman enpòtan pou ou kapab pran swen tèt ou tou an deyò de relasyon ou. Sa ki vrèman, vrèman enpòtan mes chéris pou nou konnen, se pa konpare relasyon nan avèk relasyon pèsòn lòt moun ok. Yon moun gen dwa ap viv vi nòmal li kote ke mari li ansanm avèk li, mennaj li ansanm avèk li, men ou menm jis pa konpare tèt ou avèk sa ok, paske lè ou konpare relasyon avèk relasyon lòt moun, li plis fèw mal ke li fèw byen ok, donk se vrèman vrèman move pa konpare relasyon w avèk lòt moun. Epi dènye a mes chéris ke map pataje avèk nou se fè yon plan pou nou rankontre ok, m pa kwè ke si nou nan yon relasyon a distans nap rete a distans nèt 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 ale ok, donk li toujou bon pou nou kapab fè yon plan pou nou rankontre si ke swa moun ki ap viv nan peyi etranje a ke li ap vini ou di mwens ou menm si ou ale vizite li tou sa, donk li vrèman vrèman bon pou nou kapab fè yon plan pou nou rankontre. Donk yon relasyon a distans kote ke ou pa konnen ki lè w ap rankontre avèk moun sa, m panse li pa vrèman bon, ok. Li pa bon ni pou ou ni pou moun sa. M panse se vrèman enpòtan pou nou kapab fè plan pou nou rankontre. Ok ma chérie, ankò mwen te kontan pataje ti konsèy mwen avèk nou jodi an pou ou menm ki nan yon relasyon a distans. Se vrè ke mwen pa yon expert nan relasyon a distans, Dieu merci, paske se vrèman difisil, ok. M pa konn kòman ke m t ap pral ka fè, ya, m pa konn kòman ke mwen menm m t ap ka fè sa. Men, m desann chapo ba m pou tout moun ki nan relasyon a distans e ki reyisi avèk sa, paske se yon bagay ki vrèman, vrèman difisil lòske mwen imajine. Ok, ya, si ou menm ou nan yon relasyon a distans, ou genyen plis konsèy ou te kapab pataje avèk nou, pa bliye mete sa nan kòmantè, epi m panse m ap kontan li nou tou, m ap kontan aprann plis tou. Ya, epi m panse se tout sa m te genyen pou m pataje avèk nou. Pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko fè sa, epi n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye.